Hello! Byenvini nan premye jou semèn podcast motivasyon sa. Non mwen se Sergine Pierre Edmond, fondatris kominote Oze pou n kòmanse. Mèsi paske te aksepte envitasyon pou fè pati de kominote sa ki kreye nan objektif pou m akonpanye w, fòme w e ba w zam ke w bezwen pou kapab avanse nan vi pwofesyonèl ou e petèt nan vi pèsonèl ou tou. Poukisa mwen deside kreye kominote Oze pou avanse? Mwen rann mwen kont ke gen anpil moun ki rete kanpe nan pase yo. Genyen ki menm rete nan ane 2020 ki sot pase a, ke jis kounye a yo poko janm rann yo kont ke yo nan yon lòt ane, ke ane k pase a pap tounen. Pou m pa di ke pyès nan ane k pase yo pap tounen. Pandan semèn sa a, mwen ap voye yon odyo ba ou chak jou avèk yon imaj ki pou entwodui chak tèm, avèk anpil refleksyon ki pral ede w reveye w pou pran desizyon pou viv lavi ke w te toujou reve viv la. Mwen konnen li pa fasil, men m si ke avèk èd, w ap rive fè l. Poukisa m panse w ap rive fè l? Se paske mwen menm tou, mwen te kanpe kote w kanpe a. Mwen menm tou, gen yon lè, mwen pa t kapab avanse. Se pa paske m pa t gen volonte, men paske m pa t jwenn yon moun ki pou te di m kòman pou m te avanse, kisa pou m te fè. E poutèt sa, jodi a, mwen mete m a dispozisyon pou m pa kite w kanpe kote w ye a, men pou m ede w avanse. Jan w kapab wè a, tit epizòd sa se Rekonsilye avèk pase w. Ou kapab poze tèt ou kesyon, rekonsilye avèk pase m poukisa? Si tout lavi m, m toujou tande y ap di, piga m tounen nan pase m. Men m tou, gen yon pwovèb ki di, moun ki bliye pase yo, yo kondane pou yo repete l. Èske m ta dwe bliye pase m ou èske w ta dwe bliye pase w? Ou èske se ap yon pwoblèm si w sonje pase w? Non, li pa yon pwoblèm pou sonje l. Li genyen de sans sa m di a. M pa pale w de pou w toujou ap sonje l non, pou w viv ladan l non. Mwen pale w de rekonsilye avè l. Ou kapab vizite pase w lè w pa vle repete menm erè ke w te fè a. E ou dwe vizite pase w pou w kapab pran matirite. Matirite kòman? Ni mwen ni ou, nou toulède konnen ke genyen moun ki la pou l fè nou sonje kote nou te ye. Pou l fè nou sonje ki vi nou t ap mennen, kisa nou te konn fè. E se sètèn moun ki egri ou ki pa kapab rete pou yo wè w ere. Yo pa kapab ap jwi de kontantman sa w genyen an. Yo pa renmen wè souri ki sou lèv ou a. Poutèt sa, yo tankou jounal ou. M ap pale de jounal, se pa sa w konn ap li chak jou a non, men se jounal nan sans kote ke ou ekri tout sa k pase w yo. Moun sa yo tankou jounal pou y ap fè w sonje, men kisa w te fè, men kisa k te pase w, etsetera. Jodi a, m vin di w, ann al vizite pase w. Mwen si ke menm jan ansanm avè m, ke w gen kèk ke w gen kèk repons ke w pa t bay, ke w ta renmen bay yo. Mwen si ke menm jan ansanm avè m, ke gen bagay ki pa fin konkli, ke gen istwa ki pa fin konkli. Genyen kèk fenèt ki rete ouvè nan pase w. E si w tounen al rekonsilye ansanm avè l, l ap plis avantaj ou ke dezavantaj. Kounye a w ap poze tèt ou kesyon, Sergine, kòman pou m rekonsilye avèk pase m si l deja pase? Rezon an senp. W ap kapab rekonsilye ak pase w lè ou menm poukont ou, olye de kite yon moun di w sa w te fè, ou kite yon moun vin di w sa k te pase w la pou l blese w, ou menm poukont ou, ou fè egzèsis pou w ap repete tèt ou. Men sa k te pase. Repons ou te kite anndan w lan ou pa t bay li a. Ou gen opòtinite pou w bay li. Ou gen opòtinite pou ou menm mete moun ki te ofanse w ou moun ki te maltrete w la chita anfas ou, ou kanpe anfas ou pou w ap di l egzakteman grenn betiz sa w ta renmen di l ke w pa t janm di l la. Se yon egzèsis li ye, li pa pral fèt nan yon jou. Men, si w aprann fè l, si w aprann fè l on jou, de jou, twa fwa, kat fwa, jiska senk fwa, w ap vin konprann ke sa k te pase a, ke w ap kilpabilize tèt ou pou li a, ou pa koupab. Petèt lè sa w te yon bebe, petèt lè sa ou te yon adolesan, ou petèt lè sa, moun ki te fè w viv li a, li pa t konprann lavi a jan ou menm jodi a w konprann li an. Men fè l ap ede w. Ap ede w fini avèk sik sa. L ap ede w fini avèk moman sa k te pase a. Mwen fè l e li pote solisyon pou mwen. E mwen anvi pou w ta fè l pou l kapab pote solisyon pou ou tou. Paske sa yo pase deja. Gen moun. Lè yo konnen yon bagay te fè w mal, chak tan kè w kontan, yo pran plezi pou yo repete l. E pafwa se pa menm moun, se ou menm menm. Gen bagay ki te pase w, lè w pale de yo, yo fè w kriye. E wè, toutotan w poko kapab pale de pase w, de sa k te pase w yo, san w pa kriye, gon matirite ke w poko atenn. Se paske si jodi a l ta vini pou l ap pase w ankò, l ap retounen fè w kriye. E se sou li ou dwe pran viktwa. Ou dwe pran otorite sou sa pou l pa gen pouvwa pou l fè w kriye. Ann eseye tounen nan pase nou. Tounen nan pati kote ou te santi ki rete enkonkli la. Tounen la. Si w dwe kriye, fin kriye ladan l. Tounen ladan l. Di sa w anvi di yo. Si w merite yon zòrye, si se yon moun ou ta dwe bay yon kout pwen oubyen pran yon baton. Bay kou a se yon zòrye. Retire tout raj ki anndan w lan. Retire tout regrè, tout remò ki anndan w lan. Libere w. Si w dwe fè yon gwo bwi, mwen envite w, swa sòti nan lari a yon kote yo p ap pran w pou moun fou, e swa monte yon do kay, ou ale bò lamè, fè yon kri, delibere tout sa k anndan w yo, sòti yo. Sòti yo pou w kapab kòmanse nouvèl vi ke w rève a. Paske toutotan ou pa konkli pase sa, l ap difisil pou avanse. E lè m di w l ap difisil pou avanse a, se paske mwen konnen l, mwen viv li. Mwen konnen kijan lè gen bagay ou pa t di jodi a ki ret anndan w, jan yo fè w soufri. Gen yon pwovèb ki di, santiman nou pa eksprime yo, yo fè plis mal ke sa nou di yo. Byen si, mwen envite w nan premye jou sa a, se oze pou w kòmanse. Oze di sa w pa t di yo. Oze tounen gade w nan miwa pandan 5 jou. Fè egzèsis sa. Pandan w ap gade w nan miwa la, ou kapab menm ap pale ansanm avèk moun ki te ofanse w la. Oubyen ou menm ankò kapab ap pale ansanm avèk tèt ou, kapab di, m ap pran nan egzanp nan ka pa m, m ap di, Sergeline, poukisa w te fè sa? Si jodi a ou ta gen opòtinite pou w ta fè yon lòt bagay, kisa w t ap fè? Bay tèt ou chans pou w kapab wè lòt opòtinite yo. Bay tèt ou chans pou w kapab ouvè yon lòt orizon. Gen anpil bagay pou w fè. E toutotan w pa fini avèk pase sa, pou w rekonsilye avè l, aksepte ke li pase deja, mèsi paske m te viv li, e gras a li, mwen p ap repete sa yo jodi a, e mwen pa pral repete yo demen. Mwen konnen kòman on moun pa dwe fè tèl bagay. M ap pran egzanp, e sa gen 1 an depi mwen t ap fè bak nan yon kafou, epi gon machin ki t ap vini, se te yon kafou 4, gon machin k ap vini, pandan m ap fè bak la, machin nan ap vini dèyè do m, mwen te jis ap kontwole bò goch ak bò dwat mwen nan retwovizè la, mwen pa t ap gade dèyè a vrèman. Epi mwen rantre sou machin, malgre chofè a te vini t ap te distrè nan telefòn li, men mwen menm mwen pa t dwe fè bak nan kafou 4 la. Gras avèk sa, mwen aprann ke mwen pa dwe fè bak sou okenn pretèks nan Kafou 4. Sa se t on erè. Mwen pa sèlman peye limyè machin nan m te kraze a non. M pa sèlman, kòmsi endemnizasyon m te bay chofè a, li pa sèlman rete la, men mwen aprann yon bagay. Pase w, tout sa k pase w yo, se yo menm ki se akimilasyon eksperyans ke w pran yo. Sèvi avèk sa k te pase w yo pou w pa rekòmanse, pou w pa fè yo. Aprann di tèt ou sa ki ap fè w mal la, sa w pa vle moun pale a, ti maleng ki ret anndan w san geri k ap bay san an, kòmanse pa pale tèt ou de li e aksepte ke ou pa ka fè anyen pou chanje l. On pase, se menm jan avèk yon moun kout. Kit li preokipe l, kit li pa preokipe l, wotè l p ap janm chanje. Men, l ap kapab mache avèk yon soulye talon, si se yon fi, pou wotè a kapab fè yon bagay. Se pou m kapab di w, sa k pase a, ou pa ka fè anyen pou li. Men ou pa ka ret ladan l pou kontinye ap kilpabilize tèt ou. Ou dwe avanse. E w bezwen avanse. Tout potansyalite sa yo ou genyen an, si w pa rekonsilye avèk pase w, yo p ap itil ou anyen. Maladi sa ou te fè a, si w pa konprann ke li te natirèl pou w te fè l, ke ou pa gen anyen ke w responsab, se lanati, ou p ap kapab avanse. Gen bagay ou pa ka fè anyen pou chanje yo, paske yo pase deja. Men w kapab amelyore nan sa w pral fè jodi a, pandan ou gen matirite ke w genyen jodi a. Pandan w gen plis konsyans de sitiyasyon an, ou gen plis konsyans de sikonstans yo. Se sa ki pou ou. Aksepte pase w. Menm jan chante a di, aksepte pase w tankou l te dous. M pa di w rete viv ladan l. Men w wè, lè w rekonsilye ak pase w, ou kapab vizite l. Vizite l nan ki sans? Paske mwen di l nan o sans figire. Ou kapab vizite pase w kòman? Ou kapab menm pran egzanp de yon bagay ki te pase w pou rakonte on prezan. Ou kapab pran egzanp de yon bagay ki te pase w pou di yon moun, pa fè sa si w wè l ap repete menm sa w te fè nan pase a, ki te pote doulè pou ou a. E wè, le jou ke ou kòmanse pale de pase w san w pa kriye, jou sa, w ap kapab di ke ou gen matirite. Paske pale de pase w, pale de pase tout moun, se pa yon bagay ki fasil. Men se yon egzèsis. Mwen envite w pou m fini. Pran kèk jou, fè egzèsis sa, menm pandan 30 minit. Gade nan miwa, epi repete tèt ou sa k te pase a. Si se egzèsis chita sou chèz la w bezwen pou w ap pale avèk moun kote w dwe bay repons nan pase a w pa t ba li a, fè l. Si se yon kout pwen ke w te dwe bay yon moun, m p ap voye w al ba l kout pwen an. Men m ap voye w, kòmsi, retire sa anndan w, pran yon zòrye, kòmanse ba l kout pwen. Epi ou kapab menm site non moun nan. W ap santi kòman w libere. Paske fristrasyon sa yo ki te anndan w lan, yo p ap ede w. Fristrasyon sa yo ke w kite anndan w lan, olye yo ede w grandi, yo fè w fè bak, paske yo pa ka kite w avanse. Gen bagay jiskaprezan k ap fè w kriye, ki pase w depi 5 an, 10 an, ke w pa ta dwe ap kriye pou yo, paske kriye a p ap chanje yo. Men aksepte ke yo pase, ke w pa ka chanje yo, pou w ka avanse. Paske ou merite pou ere, ou merite pou viv byen, e ou merite pou viv san remò. Sitou pou bagay ki pase ke w pa t koupab, ke w pa ka chanje. M p ap retire kilpabilite sou do w, men m ap di w, sa k te pase a, li deja pase. Avanse. 2020 ki te pote soufrans pou ou a, gen pou moun li te pote lajwa. Gade 2020 an antan yon bagay ki pase e avanse avèk 2021 ki se yon ane pwospè ke ou gen tout opòtinite yo pou viv. Mwa janvye a fin pase. Jodi a, ou egzakteman kòmanse nan onzyèm mwa. Ou gen 11 mwa pou pwogrese. Ou gen 11 mwa pou avanse. Avanse. Mwen deside fè epizòd sa yo premye fevriye pou m kapab avanse ansanm avè w. Ok, mwa janvye a deja pase, li pase. Sa w pa t fè nan janvye a, li pase. Kounye a gade fevriye. Paske fevriye pote lòt bagay. Gade tout rès mwa ki rete yo. Rete 11 bèl mwa. Rete 11 mwa dopòtinite. Avanse ladan yo. M ap tann ou demen madi a pou yon lòt epizòd. Ou kapab ekri m an prive si w bezwen plis eksplikasyon, si gen bagay ou pa konprann. Men ann avanse ansanm, paske kominote sa, mwen kreye l pou w kapab avanse. E menm jan non kominote a di a, oze pou kòmanse. Oze epi kòmanse.